Se pou taye fanm ayisyèn toujou gon bagay kap fèl mal avan anyen yo pa kapab sa kòk la fè nou lap touye nou m renmen lè gason cho avan anyen l chavire w avan anyen l taye w oh wi nou pa renmen gason ki cho lè w renmen w nèg ou pa bay nèg la espas se ou menm ki toujou ap vole sou li avan l vire la men w nan pantalon l ou pa bay nèg la souf se ou k toujou sou kraze nèg la lè mari nou di nou li vle taye nou sispann di l nou fatige nou malad. Moun nan pa di w ann al monte mòn, ann al lave veso. Moun nan vle taye w. Lè w wè mari w cho sou ou tout jounen, mete w cho sou li tou. Oke? Paske gen fanm k ap plenyen mari l pa cho sou li. Lè nou gen gason cho sa yo, nou pa kapab avè yo, voye yo bay moun ki bezwen yo paske gen moun ki bezwen yo. Nou toujou gon pwoblèm, nou toujou malad. Depi nèg la apiye sou nou, Tout maladi ki egziste yo, 121 maladi gentan monte sou nou, tout lwa nan bitasyon nou gentan danse nan tèt nou, jisteman pou nou pa ouvè bagay la bay nèg la. Sa w pote a li pa pou ou, depi mèt li bezwen l, ouvri l ba li, nou fout gen defo twòp. Nou toujou malad mezanmi, jodi a m te okipe, m t ap fè travay tout kò m kraze. Ki travay w ap fè ki mete w nan yon pozisyon ou prèske mouri konsa, depi malere a manyen w lan, ou soti pou manje l la? Nou pa kapab, kò nou ap fè nou mal, ou te gen twòp travay pou te fè. Kounye a la w travay pi di ke nèg la k ap leve chak maten pou l al travay pou tout lajan ba ou a, pa vre? Men nou menm nou mechan! Nou renmen lè nèg la ap pede mache dèyè nou tout kote w vire nan kay la, malere a nan bouda w, malere a kouche dèyè w la, ou santi ti pijon rete la, li rete di dèyè w la, malgre sa w ap fè rezistans.